Let me press it for you. Come. Mèsi. Kòman ou wè l fè tèt la? Stop, I'm live. Let me see. You have to put some more. Okay, some more gel? Yeah. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Pataje, m pral fè yon ti pale avèk. Ou wè m pa t vle desann nan nivo sa non, men m pral fè yon ti pale avèk ou Theriel Thelus. Tag Theriel Thelus pou m fè yon ti pale avèk Theriel Thelus. Theriel Thelus pa ka panse ke li kapab asosye tout ti jèn. Theriel Thelus pap ka panse ke l ka asosye tout ti jèn nan peyi an jis pou l regle koze pèsonèl li. Kounye a ou wè tèlman w egri, ou monte sou paj ou, ou met foto senatè a. Yo pa pale w de senatè a. Senatè a se youn nan yon moun ki ba w pwoblèm. Ou pap ka panse ke w pral sal non tout moun. Ou pap ka panse w pral sal non tout moun ak kesyon gang. Ou wè gen jounalis k ap rele m m pa vle pale, gen jounalis k ap rele m m pa vle lage dosye w deyò, kounye a w ap ensiste m pou m met dosye w deyò kounye a. W ap ensiste m pou m met dosye w deyò. Kounye a se pou vin di pèp la kisa w gen a Lin. Vin di pèp la kisa w gen avèk Lin. Si w ap fè yon kalite travay konsa, ou pa ka tanpere w, ou pa ka, ou panse se tout moun ke w ka pase anba pye w. Vin di pèp la kisa k pase avèk Lin, ti koze ak Lin ki pa nan trip foumi. Vin di pèp la kisa k pase avèk ti koze ak Lin. Manipile, kote l kapab manipile m? Theriel konnen l pa ka manipile m, si Theriel te ka, si Theriel panse ke l te kapab manipile m, mwen menm mwen te di Theriel sa, si l pa poze l, m ap fè l poze l mwen menm. Si w pa poze w, w pa ka fè yon travay konsa, w ap ede yon popilasyon, w ap ede yon nasyon konsa, pou w pa ka kite, pou w pa ka, pou kite vagabondaj ou mete w pi devan, mete w pran devan, pran devan de kapasite ke w genyen pou ede nasyon an. M te di w m ap, m te di w m ap ret tann ou. M te di w m ap ret tann ou, se la m t ap ret tann ou. M te di w m t ap ret tann ou. Kounye a w kouri w al mete foto senatè sou paj ou. Senatè a pa nèg mwen. E si m di w a kiyès ke m te ye, èske w ap gen kouraj pou twoke kò nou avè l? Èske w gen granmoun pou twoke kò nou avèk li, Theriel Thelus? M bouke avè w, m te pale avèk ou deja. Se yon fi ke m ye, ou gen manman, ou gen sè, ou konnen tout sa w ap di yo se pa vre. Tout moun ki vin nan emisyon an gen pwoblèm ansanm avèk ou. Kounye a se pou vin di pèp lan kounye a, kounye a kòman w ap mete foto senatè a, se paske sa senatè a m ye. Sa se sa ke w di. Kounye a se pou vin di pèp lan kounye a, kisa k pase avèk ti koze ak Lin. E si w pa di pèp lan kisa k pase ak ti koze ak Lin, m ap mande Lin eskize mwen menm pou m met dosye a deyò pou ou. Pou w panse, èske se Michaelle Durandis fanm zile a ki gen pwoblèm avèk ou? Mwen menm ki rezon, gen anpil moun k ap di m mwen menm m pa nan bese nan nivo, nan labou kote Theriel ye a. M pa nan bese nan nivo a. Rezon ki fè ke menm fanmi m pa asepte ke m te vin fè pale anpil sa avèk Theriel. Pa gon grenn moun ki te asepte m vin fè pale anpil sa avèk Theriel. Men pou ki rezon, m ap mande eskiz a tout moun k ap swiv mwen. Men pou ki rezon m deside vin pale avèk Theriel. Anpil nan nou konnen an Repiblik Dominikèn ki tip de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se de se, pifò nan yo se de Ayisyen ki pa gen edikasyon, ki pa gen bon konprann. Theriel ap trete m de ajan doub dominiken. Teriel ap trete m de restavèk dominiken, sa vle di m gen dwa rive nan nenpòt pwoblèm la, m gen dwa rive nan nenpòt pwogram kote gen Ayisyen. M gen dwa rive nenpòt kote gen Ayisyen, epi yon Ayisyen tonbe tire kout manchèt sou mwen, tonbye fè m mechanste, tonbye fè vanjans sou mwen paske Teriel mete yon dosye sou do m ke m se restavèk dominiken, ke m se ajan doub dominiken, ke m ap travay pou dominiken. Mwen fè l pou m sove lavi m. Paske m konn a kiyès pèp ke m ap sèvi. Talè w tande m rive yon kote k gen Ayisyen, ou tande yo di w konsa se espyon m vin fè pou Dominiken. Talè w tande m rive yon kote, yo vin di m se espyon m vin fè pou Dominiken pou tande Ayisyen tiye m. Ou tande Ayisyen tiye m. Pou nenpòt rans, Ayisyen tiye m. Kisa w pral fè avèk pitit mwen an? Kisa w pral fè avèk pitit mwen an? Ou tèlman pa koyeran nan sa ke w ap di an, ou di pèp lan m ap travay pou Dominiken. Poukisa se kounye w vin di pèp la m ap travay ak dominiken? Avan pou moun, ou pa ka fè yon travay osi nòb konsa, ou pa ka fè yon travay pou tout popilasyon an konsa, kote tout moun respekte w, epi pou w ap pran yon moun ke w pa konnen vin pale nan emisyon w, pou w ap voye m monte nan emisyon w. Ou pa ka pran yon moun k ap travay pou dominiken, ki se restavèk dominiken, ki se ajan doub dominiken pou vin fè l pale nan emisyon w. Poukisa se kounye w ap deklare tout bagay sa yo? Poukisa se kounye w ap deklare tout bagay sa yo? Poukisa se tout bagay sa yo wap pale? Se paske w pa respekte m. Menm si m pa gen mari kap dòmi dèyè do m, men w sipoze respekte m. Ou pa gen dwa pou ap rele m a 10, ou pa gen dwa pou ap rele m a inè di maten, dezè di maten, pou ap di m ke w anvi. Kote madanm ou? Se sa m di an ki fè m merite mouri an? Kote madanm ou? Ou konnen m son ajan doub dominiken, vin sendomeng vin di m son ajan doub dominiken, m rele w lajistis pou pwouve m kote m son ajan dominiken an. Bon w te konnen m son ajan dominiken, w ap envite m nan emisyon w, ou konnen m son ajan dominiken w ap fè yon travay nòb konsa pou popilasyon ayisyèn nan, epi w asepte vin pale nan emisyon w, ou vin, ou asepte m vin fè deba, epi lè w bezwen fè deba sou ayisyen repiblik dominikèn, W ap vin kritike Ayisyen avèk mwen an prive, anpi an piblik w ap montre ke w renmen yo. Kounye a w mete lavi m an danje. Menm ti frè m, menm ti frè m ki fè foto avèk mwen, Theriel pran foto a, li vin mande m eksplikasyon kiyès nèg sa k fè foto avè m. Ou sezi? Ou panse m te delete yo? Ou panse m te delete yo pou w panse ke yon jèn fi tankou m k ap fè edikasyon timoun, ki kenbe tèt mwen an Repiblik Dominikèn, ki pa nan chyen, ki pa nan chat, ou panse avèk odyans ke w genyen ou pa vin kraze m kounya? Ou panse avèk odyans ke w genyen an, ou pral vin fè moun pyetine, pyetine m, pyetine e dinite m, pyetine respè m poutèt odyans ke w genyen an? Ou pa t ap vle l Theriel Thelus. Ou pa t ap vle l Theriel Thelus. M pa gen pwoblèm ke w vin file m nan, se pa sa le pwoblèm. M pa gen pwoblèm ke w atake nenpòt moun, menm si moun yo se zanmi m, se pa sa ki pwoblèm nan. Se lè w fin wè sa ke w bezwen w pa jwenn li, ou vin atake m kounya. W ap trete m de restavèk dominiken. W ap trete m de ajan doub dominiken. Sa m p ap pèmèt yo ansanm avèk ou Theriel Thelus. Se pou di popilasyon si se fanm zile a ki gen pwoblèm avè w sèlman, kisa k pase avèk Lynn, on ti koze ak Lynn? Poukisa on ti koze ak Lynn pa janm pase nan emisyon w lan? Poukisa ou menm avèk ti ou menm avèk on ti koze ak Lynn pa janm pale? Se pa premye fanm ki viktim de ou, Theriel. Mwen se yon fanm ki viktim de ou. E gen lòt, m pa vle site lòt moun paske moun pa t esplike m afè yo pou m te vin pale. Gen anpil pèsonaj piblik ki sou rezo a la, medam ke yo ye, ki viktim avèk Theriel. E m ap di seleksyon foutbòl lan, medam yo fè atansyon avèk Theriel. Fè atansyon avèk Theriel. Fè atansyon avèk Theriel, paske Theriel se yon danje li ye pou nasyon an. Ou konprann sa m di w lan? Theriel Thelus se yon danje li ye pou fanm ayisyèn. Se yon paranòy. Theriel Thelus se yon paranòy. Theriel Thelus se yon moun ki pa ka kontwole emosyon l. Ou pa respekte madanm ou, ou pa respekte pitit ou. M te di w sa Theriel. Banm banm blòk madanm sa li menm. Si Theriel Thelus vyole m, kote l pral jwenn pou l te vyole m? Epi si l te vyole m tou l t ap anba men lapolis? Ay. Si l te vyole m tou l t ap anba men lapolis? E ki rapò m pral gen pou m pral kite Theriel Thelus vyole m? Ou pa ka yon fi, ou pa ka yon fi pou yon fi parèy ou vin denonse vak zagabondaj yon gason ap fè epi pou ap vin pou ap vin pran pou li la. Ou pa ka se yon fi parèy mwen pou m ap denonse moun ki konnen l rele m yo di m wi sa se yon telefòn Theriel. Ou gen telefòn Theriel? Telefòn Teriel gen telefòn, gen nimewo Sendomeng, Teriel gen nimewo Etazini, Teriel gen nimewo Ayiti, m gen tout. M gen tout. Nou konn wè m nan zen avèk moun sou Facebook? Se ti bagay politik mwen m vin fè wi. Se ti bagay sosyal mwen m vin fè sou rezo sosyo wi. Se ti mesaj mwen m vin fè, se edikasyon m vin fè wi. Nou konn wè m nan koze zen ak moun nan Facebook? Kounye a si w sòti pou sal repitasyon m, si w sòti pou mete lavi m an danje, kounye a cheri n ap twoke kòn nou. Kounye a cheri n ap twoke kòn nou. E nenpòt jan ke w vle twoke kòn nan, avèk plezi m ap twoke l avè w. Avèk plezi m ap twoke l avè w. Ou vle twoke kò nou nan tout sans lan avèk plezi majeste m ap twoke l avè w. Paske fòk nou respekte moun nan peyi an. Fòk nou respekte moun ki fè non yo nan peyi an. Kiyès ou ye? Ou son ti vwayou Theriel Thelus. Ou tepe, ou ta, ou teke m nan move pwen. Ou teke m nan move pwen. Se menm jan yo ka viktim, men menm jan yo viktim. Are you okay? Se menm jan pèp ayisyen k ap viv, se menm jan kominote ayisyèn nan ka deside viktim mwen, menm jan yo viktim sexy an. Yo ka di se espyon m vin fè pou la Repiblik Dominikèn. Ou p ap ka, ou p ap jwenn sa nan bourèt ou Theriel. M respekte moun. Nivo m pa pèmèt mwen desann la, men m oblije desann paske lavi m enpòtan pou mwen. Lavi m enpòtan pou fanmi m. Lavi m enpòtan pou pitit mwen. Ou konnen m se yon ajan doub pou la Repiblik Dominikèn, an pou w pran m w ap pale avè m konsa, an pou w te bezwen ansanm avè m. Ou konnen m se yon ajan doub pou la Repiblik Dominikèn, ki entèvyou, pou kisa w bezwen m fè deba sou Ayisyen an Repiblik Dominikèn? Obyo, evidamman m ap toujou pale mal de Ayisyen. Bon, w di m son, paske sa w ap di yo pa koyeran ladan yo. Tande sa li menm, se pa misye vre non se fake paj. Ou konn nimewo telefòn Theriel? Ou konn nimewo telefòn Theriel? Èske ou konn telefòn Theriel? Nou konn ki pwoblèm nou, nou menm Ayisyen. Men ki pwoblèm nou. Depi nou fanatik on moun, nou pa gen sa ak rele sa a. Brenn nan se tankou yo pran eponj, yo mouye yo avèk dlo santi yo mete nan sèvo nou. Sa a nou pa genyen l, paske nou se fanatik lan n ap bagay. Se pou fanatik lan n ap goumen. Se sa k fè gen anpil deriv k ap fèt nou youn p ap wè deriv sa yo paske se fanatik lan n ap defann. Se fanatik lan w ap defann. Se fanatik lan n ap defann. M pa gen pwoblèm avèk Theriel Thelus. M te konn al nan emisyon Theriel Thelus. Jodi a li pa bon pou mwen antank yon fi ki bezwen fè politik nan peyi l. Antank yon fi ki gon edikasyon, li pa bon pou mwen sa m ap fè a. Men m oblije desann pou m fè yon ti pale avèk Theriel Thelus. Kounye a w pa wè kisa pou di, tout moun ap rele w, tout moun ap di a Theriel sa se nimewo w wi. Moun ki nan Sen Lwi ap rele w di a Theriel sa se nimewo w wi, m konn nimewo w sa se ou menm. Sa se paj ou. Kounye a lè w monte premye sa w fè pou wè ou pa ka kontwole jalouzi a. Ou pa ka kontwole jalouzi a premye sa w fè pou fè moun konprann se pou se pou ansyen senatè a m gen pwoblèm avè w, ou pran kay ansyen senatè w mete l an pou w lage tèt ou nan tchouboum. Ou sonje sa w te di m? Si m di w ke si m avèk senatè a vre, w ap retire pòs yo. M genyen yo la. Ou konn kouri, ou pa konn kache. Enbesil. Nou panse paske nou gen popilarite, se tout fi nou ka pran. Nou panse paske nou gon kantite popilarite k ap swiv ou, te tout fi ke w ka pran. Dam ki nan nurse ki Ozetazini ki avè w la, ki pa madanm ou non, dam ki ansanm avè w la, metrès ou a, sou kote w la, li menm li kapab asepte w, sa pa vle di pou Michaelle Durandis asepte w. Li menm li kapab asepte w, sa pa vle di pou Michaelle Durandis asepte w. Li menm li kapab asepte w, sa pa vle di pou Lynn asepte w. So fòk ou aprann respekte moun. Fòk nou aprann kontwole emosyon nou. Ou renmen yon fi, m pa gen pwoblèm. Fi an di w non, li pa kab ansanm avè w, asepte ke fi an pa kab ansanm avè w. Ou pa gen pou ap fè tout tenten sa yo. Pou ap monte sou paj mwen, tout foto w wè m fè avèk yon moun, ou pran foto w ap bay moun al verifye ki moun sa a. Gen de bagay ke m pa di nan live lan, nou konn poutèt kisa, se pou sekirite moun yo. Paske se fanmi m ke yo ye. Se pou sekirite moun yo. E Theriel mwen di w m ap avili w, m p ap kanpe sou dosye sa a. M ap montre pèp la kiyès ou ye. M ap lage de twa, m ap lage de twa mesaj vokal pou yo tande vwa w menm, pou yo tande vwa w menm. Pou yo wè ke m pa nan manti. M pa konn nan zen avèk moun sou Facebook. Non, m pa konn nan zen avèk moun sou Facebook. Men, ou atake, ou atake dinite m, ou atake moun ke mwen ye a. Ou mete lavi m an danje. Si m ap mache demen si Dye ve, nenpòt Ayisyen gen dwa atake m. M ap mouri pou de tou zye m. Pou w ap fè yon kalite travay konsa, w ap denonse, w ap pale de sesi, w ap pale de se lòt bò, epi se konsa w ap kraze travay lan. Se pwoblèm nou sa, nou enbesil. Nou enbesil, se de seri de nèg so ke nou ye. Nou pa reflechi. Ou panse ke mwen menm m t ap asepte w atake m anpi m pa janm di anyen paske ou gon lame k ap swiv ou, ou gon lame sou Facebook la k ap swiv ou, ou gon lame nan peyi Dayiti k ap swiv ou, ou gon lame nan dyaspora k ap swiv ou. Oh oh. Se kounya m pral lage voice e Theriel. Ou vle rantre, ou vle rantre nan gè avèk mwen? Avèk plezi m ap fè l avèk ou. M p ap nye l non, kòm se sa w vle. Ou gen lontan w ap atake m. Ou gen lontan w ap atake m. Ou gen lontan w ap atake m. M pa t janm di w anyen. Se gason w ye, respekte moun. Pandan ke w kanpe w ap pale de yon ka vyòl, ou pa wè ou pa t janm ka pale de ka vyòl la? Ou pa janm ka pale de ka vyòl ti pitit 11 an an? Se teke w ap teke Lin? Poukisa w pa t pale de li? Paske w konnen si w vin pale de li, gen anpil moun la, gen anpil enfliyansè sou rezo sosyo a k ap tann ou la dèyè l. Ou tcheke anpil. Ou tcheke anpil e ou tcheke anpil trè malman. Gen anpil enfliyansè sou rezo a k ap tann ou la dèyè l. Atansyon. Atansyon, mwen menm m te di w sa. Sa a se pa nivo m sa m ap fè a la. Men m oblije m oblije desann nan nivo a pou m di w sispann. M oblije desann nan labou a kote w ye a pou m di w ase Theriel Thelus. Sa w ap fè a li pa bon. M gen fanmi, m gen zanmi, tout sa w fè yo gen konsekans. Menm jan, menm jan Johnson Napoléon te di w tout sa w fè yo gen konsekans. M ap redi w li jodi a tout sa w fè yo gen konsekans. Si w ap fè yon travay nòb vre w ap kritike entèl ki se ki se yon moun ki renmen fi, poukisa ou menm w ap fè menm travay lan pa dèyè mikwo w la? Mwen menm m ap di l, mwen menm mwen te toujou di l, gen anpil moun sou rezo sosyo a la, yo kontinye ap fè tenten sa y ap fè an la, se paske yo wè nou gon yo gon pèp enbesil k ap swiv yo. Yo gon pèp ki pa ka rezone k ap swiv yo. Se tankou se yon alelouya w vin legliz la, alelouya, vale sa yo ba ou an epi asepte l. Theriel, mwen di w sa, mwen se yon fanm konsekan, mwen deside al nan politik pou peyi m. Ou p ap ka kraze m, e m ap kanpe, m ap montre w, m ap desann ou sou rezo sosyo a, paske w se yon vagabon Theriel. Ou pa respekte madanm ou, ou pa respekte pitit fi w yo, ou pa respekte moun k ap swiv ou yo. M ap desann ou mwen menm. Sa w te panse la? M pral vin kanpe, m pral vin gade w k ap pale tenten sou mwen, epi m pa janm di w anyen, paske w gen anpil popilarite dèyè w? Kiyès ou ye, Theriel? Kiyès ou ye? Ou gen de twa ti franse kwochi anba bouch ou. Ou panse tout moun, tout fi dwe oblije ansanm avèk ou? Men, ou pa fè pa de moun ke w ap di w ye a? W al file on fi, m pa gen pwoblèm ke w gen madanm w al file on fi, se pa sa le pwoblèm. W al file on fi, fi an di w non, ann kontinye kolabore ansanm, li pa vle l, li pa vle relasyon fi a gason avè w, epi w, anpi kisa, mache pòs ou, mache pòs ou, kontinye wout ou, kontinye travay ou, kontinye pòs ou, kontinye travay ou. Gen anpil ti mesye Theriel ap atake la nan sou rezo sosyo yo. Gen anpil politisyen Theriel ap atake la sou rezo sosyo yo. Se poutèt madanm mesye yo wi. Men m bay nouvèl la pou ou Theriel. Se poutèt madanm mesye yo. Kisa m te gen avè w? M pa gen pyès pwoblèm avè w non. M kanpe al nan emisyon w. M kanpe al nan emisyon w, m pa fè emisyon avè w ankò. M kanpe. M kanpe m pa fè emisyon ansanm avèk ou ankò. Men poukisa w deraye a, mwen fon pòs, mwen di ke Theriel avèk Morvan ap fon trè bèl travay. Men fò ti mesye yo fè trè atansyon, paske moun k ap pote enfòmasyon ba yo gen dwa fè ti mechanste tou. Ti mesye k ap pote enfòmasyon ba nou yo kapab fè mechanste tou. Pa gen okenn mwayen pou nou verifye enfòmasyon y ap ba nou yo paske nou pa sou tèren an. Ou kite emosyon pran w, ou monte sou paj mwen, se sa w pa konnen w pa di m piblikman. E s on konsèy m te pote ba ou. Ou tèlman enbesil, ou pa wè si s on kritik konstriktiv ke m pote ba ou. Ban mwen, m ap benn anpil moun la. M p ap bloke nou non, m ap benn nou. M ap benn nou paske se tenten n ap pale. Paske nou se yon pèp, se nou menm ki mete tèt nou kote nou ye jodi a la. On gwoup moun monte sou rezo sosyo, li kòmanse di w m pral denonse, li kòmanse di w m pa gen pwoblèm. W ap denonse bandi, M pa gen pwoblèm ke w ap fè yon travay pou sosyete a. Men pa vin fè moun panse ke w ap fè yon travay epi dèyè mikwo a w se yon lòt moun. Pa vin fè moun panse ke w ap fè de seri de bagay epi dèyè mikwo a w se yon lòt moun. Pa fè m sa Theriel Thelus. Pa fè m sa Theriel Thelus. Pa vin fè moun panse ke ou se pi bon gason ki egziste, ou respekte madanm ou, ou respekte ou ranpli devwa sivik ou, ou renmen Ayiti, ou se yon bon nasyonalis, epi manti, lajan w ap fè sou rezo sosyo a. Men m di w li la Theriel. Moun ki konnen m sezi lè yo tande se mwen ki nan dosye sa avè w Theriel Thelus. Men m p ap ka enpeche w sal moun ke m ye a. M p ap ka enpeche w sal idantite m, m p ap kapab Theriel. M p ap kapab asepte w paske m konnen m gen 10 moun k ap swiv mwen lè m live, ou menm ou gen 10 000 moun k ap swiv ou sou live, ou panse m pral pè pale ansanm avè w. Ou panse m pral pè avili w. Si w te respekte 10 000 moun sa yo k ap swiv ou an, se pa jan de malpwòpte sa yo w t ap fè sou rezo sosyo a jodi a. Vin di pèp lan, kòm se mwen menm ki gen pwoblèm avèk ou, kòm se pou senatè an di m gen pwoblèm avèk ou, kounye a vin di pèp la ki pwoblèm ke w. Sorry, m gon moun ki t ap rele m. Vin di pèp lan, m pa vle pèsonn rele m. M pa vle pèsonn rele m kite m pale avèk Theriel Thelus. Pa fè m sa. M pa vle pèsonn rele m. Nou pa janm wè m vin la m fon pou m enève konsa sou rezo sosyo a. Nou pa janm wè m nan litij ak moun konsa sou rezo sosyo a. M te gen rezon, m t ap tann ou Theriel. M t ap tann ou la a. M te toujou di moun sa. Lè moun ap rele m, m te toujou di sa. Depi Theriel atake m, m ap denonse Theriel mwen menm sou rezo sosyo a. Depi Theriel atake m, m ap mete Theriel toutouni sou rezo sosyo a. Si se mwen ki gen pwoblèm avè w espesyalman Theriel. Si se mwen menm ki gen pwoblèm nan Theriel Thelus. Vin di pèp lan, oubyen aswè a 6 è, 7 è, 8 è lè w fè emisyon an, vin di poukisa Lin, yon ti koze ak Lin, fanm santi bon, ki te konn kolabore avè w sou Trip Foumi, poukisa Lin pa la? Frekan, derespektan, ou pa respekte fi. Se si w pa t janm respekte manman w. Se lè manman w te malad, ou vin pran pòz vin pale de manman w. Ki pwoblèm ke m gen avèk ou? M son moun ki konn kolabore avèk ou. Sa sa te koute w mwen fin di w Theriel sa pa ka mache antre nou pou te kanpe. Poukisa w vin sal non m la? Depi w ap fè pòs, ou gon 10 000 moun k ap swiv ou, ou trete m de restavèk dominiken. Ou trete m de anketè dominiken. Ou trete m de tout vye bagay. Kounye a si m sòti nan lari an, on ayisyen wè m pami yo, kounye a pral di se espyon m vin fè pou dominiken. Epi yo rache m ak manchèt. Oubyen yo ban m on bal mawon, kisa w pral fè? Ou pral premye moun ki pral monte sou rezo a k pral di, woy! Men sa m t ap di nou an. Yo tire fanm zile a. Yo sesi fanm zile a. Nou tout pral di, woy, men yo tire fanm zile a. Woy, men yo tire fanm zile a Sendomeng. M ap pote nouvèl pou nou a 6 è, branche. Epi sa w tande yo fanmi m viktim, yo p ap konnen kisa k tiye m. Pitit mwen an, grenn pitit mwen genyen, l pral pou kont li paske l pa gen frè, l pa gen sè. Epi kisa w pral kontinye? Ou pral kontinye di moun yo chak lè w kòmanse pale, silvouplè voye etwal, voye etwal. Pataje pou nou silvouplè, voye etwal, ankouraje TT, n ap fè yon bon travay. Je suis Theriel Thelus. Epi m mouri pou de tou je m, pa vre? M ap pale Theriel. Si Lynn pa t vle pale, m ap pale. Si lòt yo k viktim anba men w lan pa t vle pale, m ap pale. Poukisa dam ki konn fè emisyon le dimanche nan sou Trip Foumi, poukisa dam sa pa la ankò? Mwen menm m ap pale Theriel. M ap pale. Paske m gen avantaj pou m pale avèk ou Theriel, paske mwen menm mwen gen prèv. Mwen menm mwen gen prèv. Ou konprann sa m di nou an? Sispann avèk koze sa a. M pa gen pwoblèm fè travay ou, men mete m de kote. M pa deside kolabore avèk ou ankò, mete m de kote. Pa gen rezon pou w ap atake senatè Kedler Augustin. Non, si w bezwen konn kiyès ki te nan vi m, rele m an prive m ap di w kiyès ki te nan vi m epi si w gen grenn Theriel al apwoche moun sa a si w gen grenn. Si w vle, paske se yon travay ke n ap fè, nou tout itil peyi an. Mwen menm lefèt ke m konnen m ap fè travay sa sou rezo sosyo, gen de seri de kote m pa met pye m an Repiblik Dominikèn, gen de seri de moun mwen pa pran pa avèk yo. Gen de seri de gason ki bezwen an afè avè m, m pa pran pa avèk yo. M fè l pou onè travay ke m ap fè a. M fè l pou onè moun sa ke m ap bati demen an. Ou pa ka di m ou gon mikwo gen nenpòt 10 000 moun lè w live k ap swiv ou, ou kite tout popilarite sa yo monte nan tèt ou, oh tu es Theriel Thelus, tu es ceci, tu es cela lòt bò, epi vin atake moun, epi w panse moun p ap pale paske w gon lame ki dèyè w. On mon chire Theriel. Jisteman, m pa dwe pèsonn vi prive m. Ke m t avèk senatè, ke m t avèk minis, m pa dwe pèsonn koze sou vi prive m. M pa dwe pèsonn sou vi prive m. Men si w konnen, si w konn wè nonm nan leta ap vòlè lajan, vin pibliye l sou rezo sosyo a. Si yo di w Michaelle Diondis ap pran lajan nan men yon nèg ki nan politik, k ap touche nan men leta, vin mete chèk lan sou rezo sosyo a. M ap antre m, menm kont mwen m ap delete. E si w gen prèv ke Michaelle konn ap pran lajan nan men moun, vin pale sou rezo sosyo, m ap retire kò m sou rezo sosyo. Mwen menm m se yon fi ki respekte tèt mwen. Lè m te fèk vin Sendomeng, lè m te fèk vin Sendomeng, se papa m ki te voye m Sendomeng, vin etidye. Se papa m avèk manman m ki te voye m an Repiblik Dominikèn vin etidye. Papa m pèdi biznis li, papa m mande m rantre ann Ayiti, m di non m p ap rantre. M te vini pou yon rezon, m ap rete pou menm rezon an, kèlkeswa difikilte k vini. Pou ta panse m te gen depi 2005 m ap redi an Sendomeng, gen tout kalite nèg ki dèyè m, m chwazi moun pou m antre nan vi m, epi jodi a w panse w ka sal non m, epi jodi a w panse w ka sal non m, pandan m te yon moun ki t ap kolabore avèk ou, jodi a w panse ke w ka sal non m paske w bezwen m pou fanm ke m pa asepte? Pou jodi a w bezwen pou sal non m? Jodi a w bezwen pou sal non m paske w te bezwen m pou fanm m pa asepte? An pou w panse ke ou kapab sal non m? Anpi jodi a w panse ke w kapab sal non m? Te m esplike w Theriel, gen de seri de moun wè m pa gon grenn moun sou Facebook la k ap swiv mwen, wè m live kounya, se paske yo tande gen zen ki fè tout moun sa yo vini. Nòmalman m konn gen nenpòt 100, si se pa zen m p ap jwenn kantite moun sa yo vini. Men kite m di w Theriel Thelus. 50 moun k ap swiv mwen se 50 moun ki konprann mwen ki ka fè deba ansanm avèk mwen. 50 moun se 50 moun sa yo se de moun si m fè yon betiz ki ka kanpe sou rezo sosyo a ki joure m ki di m tout m ap kontinye nan menm lanse m nan. Pa gon moun nan Sendomeng ki ka di yo konn wè Michaelle nan krèy. Pa gon moun nan Sendomeng ki ka di yo konn wè Michaelle avèk yon gason ap poste nan pwogram, nan restoran, nan otèl. Pa gon moun ki kapab di yo konn wè Michaelle an Ayiti pral pran chèk. Pa gon moun ki kapab di w ke yo kapab wè Michaelle konn ap, k ap twoke avèk chèf gang. Non. M se yon moun ki fè respè m. Men m p ap asepte w vin kraze pèsonalite m sou rezo sosyo a. Poutèt yon pwoblèm pèsonèl ke w gen ansanm avèk mwen. Jan m di w li a, m ap kanpe la avèk ou, e si w vin la pou di se manti, m ap ba w prèv. Si w vin la pou di se manti, m ap ba w prèv. Paske m te toujou di nou, gen de moun nou atake, se fen karyè nou ki fini. Menm lanati ap kanpe ansanm avèk mwen. Menm lanati ap kanpe ansanm avèk mwen. Paske m pa chèche w kont. Ou kreye fo kont, ou kreye fo kont. M konn tout vye fo kont ke w genyen yo. M konn tout, ou pa entelijan. Pa bliye m te nan sen w. M konn tout vye fo kont ke w genyen yo. Ou kreye fo kont. Ou trete m de madan kidnapè. Ou kreye fo kont pou w trete m de tout vye bagay ki genyen. Epi pèp la li menm chak jou. M konn rete nan telefòn, m konn rete konsa m ap dòmi nan mitan nwit, moun ap rele sou telefòn mwen, ap trete m de ajan doub dominiken, restavèk dominiken, foli dominikèn, men se ou k vin avèk tout. Se ou k vin avèk tout. Ou gon popilarite k ap swiv ou, kounye a vini avèk moun ou yo, bay prèv kounye a sa w ap di a. Si w ap fè yon travay ki ou konnen w sur de sa w ap di a, ou sur de sa w ap di a, si w denonse senatè Kedler Augustin, poukisa w ap rele m pou w mande m, toutotan m pa di w si m avèk senatè w p ap retire enfòmasyon yo. Bon w konnen w sur de enfòmasyon, ou vle se mwen menm ki pou, se paske, pwoblèm nan se paske yo di w ke m avè l? M p ap ba w ni verite a, chache konnen. Men si toutfwa w ta bezwen konn kiyès ki te nan vi m, Rele m nan telefòn, voye sou do pye m, m ap di w kiyès li ye, epi si w kapab. Telefòn mwen di chòj.